Kriz sosyo, politik ak ekonomik ke peyi Dayiti ap fè fas jounen jodi a, tanto depi plizyè lane, dizon, ebyen, vin pi grav jounen jodi a, madam, mesye. Chak jou pi plis, sitiyasyon ap vin pi konplike an Ayiti, sitou avèk kounye a la, madam, mesye, nou konnen chèf fanmi yo, yo te deja genyen pwoblèm pou monte chodyè lakay yo, madam, mesye, pou reponn ak premye bezwen yo nan fwaye yo. Ebyen, sitiyasyon an li vin pi konplike kote pouvwa dacha moun yo kontinye ap redui nan peyi Dayiti. Avèk monte dola a an Ayiti, se vre gen moun k ap di ke monte a li an favè yo, men nou pral eksplike w nan videyo sa a ki konsekans sa genyen sou kesyon dola a jodi an, kote w bezwen anviwon 75 goud a 100 goud pou yon dola ameriken, madam, mesye, depandaman de kote w ap fè tranzaksyon an. Ok? Men nou konnen genyen to BRH li menm li bay, nou konnen genyen lòt to ke lòt bank bay, nou konnen genyen to komèsan yo, madam, mesye, se yon pakèt, yon pakèt pale anpil ki genyen sou kesyon dola sa a. Nou espere ke nan videyo sa a nou pral pataje avèk ou kèk enfòmasyon ki pral montre w, madam, mesye, kòman sitiyasyon an li vrèman, vrèman konplike pou peyi Dayiti. Pandan se tan, pwoblèm ensekirite a kontinye ap ravaje bil peyi a. Nou konnen lè gen ensekirite, lè genyen, madam, mesye, enstabilite politik nan yon peyi, kòman peyi sa a li menm li soufri. Egzanp, nou wè Venezuela. Venezuela ki se yon peyi ki trè rich sitou nan zafè petwòl, madam, mesye, ebyen jodi an, gade a kisa Venezuela li redui malgre tout richès peyi sa a genyen. Nou pral rakonte w, madam, mesye, kòman sitiyasyon an li menm li kapab vin pi grav an Ayiti avèk monte dola sa a ki genyen sou mache nasyonal la. Byenvni nan videyo sa a, non pa m se Elmuler Janvier, m espere w anfòm. Pa bliye modòd lan se pataje videyo sa a avèk yon lòt Ayisyen. Bonjour, bonswa tout moun. Nou espere ke ou anfòm malgre sitiyasyon peyi a. Byenvni nan videyo sa k ap kòmanse. Nou espere ke ou deja pataje l avèk yon lòt moun, ou deja abòne si w nouvo sou chanèl sa. Nou anonse l, nou pral pale sitou sou kesyon ekonomik e peyi Dayiti, kote ke dola li menm li remonte nan moman an la. Nou konnen lè dola monte an Ayiti, ki konsekans sa genyen sou ekonomi peyi a, madam, mesye, sitou pou moun ki genyen pi fèb mwayen yo, pou n pa di moun ki pi pòv yo an Ayiti. Nou konnen difikilte ki genyen pou majorite chèf fanmi yo nan peyi Dayiti, yo menm yo reponn ak bezwen fanmi yo, pwodui premyè nesesite yo, se yo menm ki toujou, madam, mesye, monte pi rapidman lè ke dola a monte. Nou konnen ane pase, prezidan repiblik lan te pran dispozisyon ansanm avèk Bank Santral pou ke yo te mete yon pakèt lajan deyò, madam, mesye, pou ke yo te kapab kontrekare dola a. E sa te bay rezilta pandan anviwon 2, 3 mwa, madam, mesye. Men, toutswit aprè, nou ta pral wè goud lan li menm, li ta pral chite devan dola a, goud lan li menm li ta pral ankò pèdi valè devan dola a, e jodi an nou wè a ki pwen nou rive. Lè yo te pran desizyon sa a, te genyen mwens sikilasyon dola sou mache a, e dola a te desann avèk 60 goud pou yon dola ameriken, madam, mesye. Jodi an la a, nou retounen avèk menm spektak la nan yon ti tan, kote dola a varye ant 75 goud ak 100 goud pou yon dola ameriken. Konsekans lan, li vrèman, vrèman di pou moun ki gen pi fèb mwayen yo. Nou nan yon peyi kote ensekirite ap fè pale de li, kote enstabilite politik ap fè pale de li, peyi a prèske pa fonksyone depi plis pase 20 lane, 2 lane, peyi lòk, madanm, mesye, ebyen, jodi an, nou genyen kesyon ensekirite, kidnapin, kote genyen de ravisè k ap apovri moun yo, madam, mesye, e yo fè anpil, anpil, anpil kidnaping. Sa genyen grav konsekans sou komès lan an Ayiti, pwoblèm ensekirite a, non sèlman moun yo pa ka vann e bandi ap ransone biznisman, madam, mesye, ebyen, bagay lan li vin pi grav. Nou te atann nou ke dola a li menm li te kapab remonte ankò dans la mesure où, madam, mesye, Ayiti sanse prèske tout sa peyi a konsome se enpòte peyi a enpòte l, 70 pousan nan sa peyi a konsome se enpòte yo enpòte l, e pa genyen vrèman, madam, mesye, yon echanj tankou jan sa te konn ye nan tan pase yo an Ayiti. Donk, sa vin fè ke dola a li menm, li remonte sou mache nasyonal la. Donk, konsekans lan, nou konnen l, se moun ki te pòv k ap vin pi pòv, e moun ki gen moun aletranje k ap voye dola pou yo, yo gen yon mank a ganye. Lè yo al resevwa lajan an, Leta bay kondisyon pou ke yo resevwa lajan an goud. Si moun nan resevwa l avèk 75 goud pou yon dola, donk lè moun nan pral achte, madanm, mesye, ou pa bezwen di m, moun k ap revann nan, li pa pral konsidere to di jou sa a, donk li genyen pwòp to di jou l, donk sa vle di moun ki ap resevwa transfè a, donk pouvwa dacha li, li bese. Pouvwa dacha li, madanm, mesye, li diminye dans la mesure où sa l te ka achte avèk 100 goud, li p ap kapab achte l ankò, li pral oblije peye 150 goud, li pral oblije peye 200 goud menm. Nan kèk zòn w ap jwenn sa. Donk, pri pwodui premyè nesesite yo, yo akonpanye pri dola a, madanm, mesye, pa genyen asòti de la. Nou poko tande ki dispozisyon Leta ayisyen pran malgre dola pran echèl an Ayiti. Lòt bagay m ap kesyone, poukisa chak fwa Leta ayisyen pran yon desizyon e ke li kòmanse, yo pa kapab kenbe l, madanm, mesye? Èske se paske peyi an pa pwodui? Èske se paske peyi a ap viv kriz politik? Èske se paske peyi a nan yon ensekirite total, madanm, mesye, kote ke pratikman anyen pa fonksyone an Ayiti, moun yo pè, moun yo pa kapab al nan mache pou ke yo ravitaye yo, popilasyon an twomatize, popilasyon an pa kapab vake nòmalman ak okipasyon li. Donk, lè w mete tout sa yo ansanm, li vin ba w yon kriz sosyal, ekonomik. E se sa Ayiti ap viv jounen jodi an ki fè ke dola a li rive nan nivo l rive jounen jodi an ankò. An rezime, madam, mesye, pou videyo sa pa twò long, m ka di Ayiti se yon peyi kote ke desizyon pa sispann pran, men desizyon yo, an jeneral, yo pa respekte, yo pa kenbe pou lontan. Ofèt, n ap mete fen nan videyo sa la, n ap kwaze nan yon pwochèn videyo, n ap swiv evolisyon bagay sa pou ou, madam, mesye. Mwen renmen nou anpil, non pa m se Elmuler Janvier, n ap kwaze tout swit. Bizou pou medam yo, papach pou mesye yo. Tchaw, tchaw.